ap boulvèse m la, yo pa wè w nan menm menm non la nan moman la. Shit. Wi, kòb la enpòtan, wi. A m di la. Pa dèt n ap mache la non. Fatige, fatige. E ou menm chèf, sa k pase menm? Konnen nou la, nou la ankò. Gen pwoblèm, gen pwoblèm. Ki tan w gen pwoblèm depi sou vizaj ou? Oh, konnen mesye an li al travay, mèt di se paske se chak wikenn nou wè. Se dènyèman la m vin avèk papa la m chita, m ap pran ti enjoy nou. Tankou li pa ban m tan ditou. Li fokis nan telefòn, m ap pale ansanm avè l, li pa li. Hello, bonswa. Hello? Hello? Kiyès? Hello? Kiyès? Jean Rony? Kòman w fè rele m? Sa vin deranje m la. Shit, poukisa w akwoche telefòn nan? Se akwoche, mwen gen pwoblèm wi la, m rele w sèlman te akwoche m la nan telefòn. Men sa w te gentan an monchè. Ah, m nan doub pwoblèm bòs la. Sa k ye la, di m non. Shit, mennaj mwen kite m, pran telefòn nan, m te nan telefòn nan, l kite m, epi telefòn mwen pèdi, m pa ka wè kiyès ki pran l. Oh fuck. Nan doub pwoblèm wi la, epi kounya l vin kite m. Pandan m ap pale ansanm avèk li, m dekoze telefòn nan epi li, mwen t ap pale ansanm avèk li, li vire ban m kiyès ki pran l, kiyès ki pa pran telefòn nan. Enben so, men m pa panse kòmsi m te ka vle di w mennaj ou ka ba w pwoblèm tou sa, men. Non, oh, m bliye sa vre, m panse konnen e pa m lan, l ap reve, ap panse nan tèt mwen, shit. Bon, ok, bebe. Yeah, e pa yon cho non. E pa yon pwoblèm non, varye bro. Dakò, dakò, on love. Yo ka demisye, e pa pase ka demisye menm non rasta. So, but, e sèl nimewo a menm te ka fè m cheke apèl lan, so. Nou toujou pase bò isi, misye t ap toujou jwenn nou men, n ap toujou fè gin nan men. Depi misye vin, depi tcheke nou, n ap jere misye, an mèt la. Alèz, epi on love wi, pa gen pwoblèm non. Ya, ya. Li pa menm sou telefòn li ankò. Ay fou. E misye pase telefòn li an menm. M pa konnen, m pa konnen, m pa di m pa pale avè l ankò. Ou jis nève sou li konsa? Ah, Li kontrarye m. M santi m vrèman dezole. Wi, li kontrarye m anpil. Ki nouvèl sa vag? Ebyen, ann tounen. Paske m santi w pa nan nòmal. Ye, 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 my niggas, my niggas, gen yon lòt news ankò wi, m bezwen nou mesye. A gen la bro. Gen yon lòt news ankò wi. E kòve w fè nou fè la men? Ah, non, e pa kòve, nou konnen nèg pa m nou ye. Yon minit wi, m t ap mande nou la ankò pou m rele yon lòt bòdè pa m lan. Enben tout yo ye nan zòn nan men? Ya ou konnen, m poze m non e pa toute non, m ap swiv ou ba lòt news la. M ap jere w li sèlman jodi a rasta. Non, pa gen pwoblèm. Depi m peye ou pa peye m non rasta. Oh, ou konnen tout bagay yo ap nan men monchè, n ap fè bagay yo antre nou. Kòm kolonn mwen ye men m jere w. Ye, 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 san pwoblèm, san pwoblèm. Ye, di non atis pa m nan. Alo. Yo. Tout bagay anfòm menn. Ebyen, ou nan zòn nan? Ebyen pa gen pwoblèm non. Kòmsi ou menm mwen nan blòk lan la, m ap rive sou ou. Pi ba, pa vre? Ebyen m ap pull up sou ou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, mèsi. Men, bon, bon kote m ye menn, trankil menn, trankil menn. Ah men pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm non menn, m ap tann ou wi menn. Ya pa gen pwoblèm menn, m ap vin jere sa avè w baz. Ya respè frè. Ya. Shit menn, se yon pwoblèm menn. Mwen pou rive sou misye oubyen m ap tann misye menn? M pa konnen non apa. Fanm ou sot rele sou telefòn nan bro. E sèl fanm sèlman mwen rele sou telefòn. Sèl fanm senpleman m ap rele bro. San pwoblèm. Yeah, yeah, on love wi, san pwoblèm my nigga. Gen moral wi. Yeah, ou konn sa wi. Yeah. Love wi. Yeah. Shit mesye, m sezi moun vin kote l menn, m pa konn kote misye ye mesye, m ap chache misye menn. Oh! Di m non menn, sa k genyen menm? Shit, pwoblèm yo pi rèd pou mwen menm la wi bòs. Ou te di m vin kote w pandan se tan mwen menm m ap vire sou paj a menm. Mwen m poko, pandan se tan m gen plizyè tan m pa wè w menm. Wi, sèl m nan doub pwoblèm la bòs, lè m di doub pwoblèm nan se sèl ou menm ki ka jere mwen ka sa bòs. Di m kòman menm. Madanm mwen. te bòs lan, poutèt mwen t ap chat nan telefòn nan, l ap pale ansanm avèk mwen, mwen pa fokis sou li. M depoze telefòn nan la, epi m ap pale ansanm avèk li, sa l fè l vire, l kite m sou plas la, epi telefòn mwen pèdi, m pa konn kiyès ki pran l, se sèl ou menm ki ka jere m la. Che jan Rony menn. Bon pou jan m konnen menn, ou konn ap vire bèl moman a madanm ou menn, pandan se tan menn kounya poukisa manzè kite w la menn? Sa t Kite w li fache ou mèt kite w. Kite l kite m, li kite m, sa vle di l fache, li fache. Li kite m chita epi l ale. M pa kwè monchè. A yon ti diskisyon l ye, ti bagay ou ka jere menn. Telefòn ou pèdi. Yeah, telefòn mwen pèdi, se sèl ou menm ki ka ede m jere sa. Sa vle di lè w t ap pale avè l la, ou pa t konnen èske te gen yon moun ki te pase kèlkonk oubyen di m non.